4. Nan non direktè depatmantal polis Grandans lan, nou vle pale de komisè divizyonè Frantz Saint-Amand. N ap salye tout zanmi laprès pale, ekri, an liy ki prezan avèk nou nan kad de pwen de près bilan ke direksyon depatmantal la prezante chak mwa yon fason pou enfòme popilasyon an sou travay ke lapolis reyalize anndan depatman an. Bilan sa a kouvri peryòd soti 8 me pou rive 13 jen 2025 lan. Pandan peryòd sa a, lapolis egzekite 40 manda e li fè 53 arestasyon de manyè flagrant, ki vin bay yon total de 93 arestasyon ke lapolis fè soti 8 me pou rive 13 jen 2025 lan. E arestasyon sa yo, yo repati konsa: vwadfè senp, 20, vwadfè suivi de blessure, 10, ankèt polisyè, 7, vyòl, 3, sòsèlri, 1, manque d'égard à la PNH, 1, obstruction à la justice, 3, violation de domicile, 1, menace de mort, 3, rébellion à la justice, 5, vol, 12, agression sexuelle, 1, abus de confiance, 3, usurpation de titre, 1, association malfaiteur, 4, assassinat, 1, complicité d'assassinat, 1, tentative d'assassinat, 2, usage et détention illégale de marijuana, 8, agression sexuelle, 1, destruction de biens privés, 4. Pandan menm peryòd sa a, Brigad Pwoteksyon Minè ki gen ti non jwèt li BPM, avèk sèvis ki okipe l de vyolans k ap fèt sou tifi avèk fanm, ebyen yo rive trete 71 ka. Vyòl sou yon minè genyen 8 ka ki trete, tantativ de vyòl sou yon minè genyen 2 ka ki trete, tantativ de vyòl sou yon adilt genyen 2 ka ki trete, vwadfè sou yon minè gen 25 ka ki trete, vwadfè sou adilt gen 21 ka ki trete, menas de mò sou yon minè genyen 9 ka ki trete, menas de mò sou adilt genyen 4 ka ki trete. Pou sa ki konsène lòt aktivite ke lapolis mennen anndan depatman an, plent resi se 34, ladan yo genyen 19 ki te nesesite gen ankèt ki mennen, dosye trete se 11, operasyon, misyon, entèvansyon oubyen sèvis dòd ke lapolis reyalize se 39, patwouy prevantiv se 50, nonb de pwen fiks se 43, nonb daksidan ki resanse se 13 e veyikil konfiske se 8. Pou peryòd soti 8 me pou rive 13 jen 2025 lan, lapolis nan depatman Grandans lan an tèm de rezime fè 93 arestasyon, BPM avèk sèvis vyolans baze sur le genre ebyen li trete 71 dosye. Kantite entèvansyon, misyon oubyen operasyon ke lapolis mennen pandan peryòd sa a se 39. E lapolis reyalize 50 patwouy prevantiv. Aksidan moto ke nou resanse se 13. Sou menm peryòd sa a, lapolis nan depatman an mennen plizyè operasyon. Pami yo, le 13 me, lapolis arete nan lokalite Matino yon sitwayen ki pote non Mackenson Louis, ebyen misye gen ti non jwèt li, Ti Koka. Lapolis arete misye paske misye ta fè pati de yon gwoup gang k ap opere nan Pòtoprens, spesyalman nan Kanaran. Aprè entèwogatwa, ebyen endividi sa te defere nan pakè Jeremi an pou swit nesesè. Le 22 me, Ortega Dimanche ki genyen 25 lane te prezante nan biwo SDPJ an ebyen pou l te fè deklarasyon pa rapò a tout dokiman pèsonèl li yo ki te pèdi. E kòm dabitid san reflechi puiske misye te di se Pòtoprens l ap viv, dcpj te antre an kontak avèk Pòtoprens pou l te kapab chache plis enfòmasyon konsènan Ortega. Ebyen selon enfòmasyon ki rive jwenn SDPJ, ebyen endividi sa a te fè pati de yon gwoup gang, puiske misye te konn sèvi antèn pou bandi Vilaj de Dye avèk Gran Ravin, sitou lè yo te pral atake Pako, ke nou konnen Pako se yon katye nan Pòtoprens. Ebyen aprè ke misye te fin patisipe nan plizyè zak sou popilasyon an nan Pòtoprens, ebyen misye te vin refijye li nan Pòtoprens. Lapolis te arete misye e transfere l nan dcpj pou l kapab al reponn kesyon. Le 26 me, gen yon kontenjan polisye ki te akonpanye avèk yon reprezantan direksyon sanitè Grandans, e paske ta gen enfòmasyon ki ta fè kwè genyen yon gwoup endividi ki ta fè tèt yo pase pou medsen, ebyen ki ta rann yo nan uityèm seksyon kominal Fon Wouj, ebyen mesye sa yo t ap ekstòke popilasyon an, yo t ap itilize riz pou yo ta kapab vòlè lajan popilasyon nan zòn sa a. Efektivman, lè ekip sa te rive sou plas, yo te jwenn 2 endividi anndan yon legliz, e kote nou genyen Arnaud Léonce, ebyen misye ki ta fè tèt li pase pou yon medsen jeneralis, misye se li menm ki t ap konsilte moun yo. Answit, nou genyen Jean Mathurin Innocent, se misye ki t ap anrejistre non moun yo epi vann moun yo medikaman. Aprè plizyè kesyon ke reprezantan Direksyon Sanitè Grandans lan te poze mesye sa yo, ebyen konsènan fòmasyon ke yo te swiv pou yo te kapab vini medsen, youn menm nan mesye sa yo pa t an mezi pou te kapab konvenk nou pa rapò a kesyon, pa rapò a repons ke yo t ap bay, sa ki te pral pèmèt ke lapolis pwosede avèk arestasyon 2 mesye sa yo e yo te sezi egalman plizyè bwat ki te genyen medikaman ladan yo. O kou de wout pou nou kapab pou lapolis te kapab antre nan komisarya avèk mesye sa yo, ebyen Léonce te pral deklare ke li pa pou kont li nan zak malonèt sa. Gen yon sèten Anplè ke misye ta di ki fè pati egalman de gwoup sa. Anplè Sen Lwi, ebyen misye fè tèt li pase egalman pou yon medsen dantis. Li tabli kò li Kafou Prens nan nevyèm seksyon Fon Wouj Tòbèk, pi presizeman nan lokalite Santye. Lapolis pa t pran tan pou t al nan zòn sa a, men malerezman misye te gentan kite zòn nan. E aprè enfòmasyon ke lapolis vin jwenn le menm jou, ebyen yo te pral arete mesye sa a ki rele Anplèt la, yo te pral arete misye Chato. Aprè entèvansyon ke lapolis te fè kay mesye sa yo ansanm avèk jij de pè, ebyen yo te jwenn nan kay mesye sa yo anpil materyèl avèk medikaman. Aprè lè yo te fin tande mesye sa yo, yo te avwe efektivman ke yo pa t janm etidye medsin okenn kote. Lapolis te defere dosye sa a nan pakè Jeremi an pou swit nesesè. Le 28 me, swit avèk asasina doktè Femir Jean Charles lakay li, ebyen zak sa te pase le 10 me 2025 lan, moun sa te abite, doktè a te abite nan Dèlma 75, ebyen dcpj t ap chèche san pran souf yon demwazèl ki pote non Majorie Crépin. Majorie Crépin t ap travay kay doktè a, ebyen dcpj t ap chèche li pou enplikasyon prezime l nan krim sila. Kèk jou aprè asasina, direksyon depatmantal la te pral gen enfòmasyon ke Majorie Crépin te kite Pòtoprens e li te rann ni, li te vin refijye l Mòn Wo, ki se yon lokalite sou twazyèm seksyon kominal wout Ginode. San pran tan, swa 28 me, sou lòd direktè depatmantal la, komisè divizyonè Frantz Saint-Amand, ebyen lapolis te mennen yon operasyon e pwosede avèk arestasyon Majorie Crépin. Pou kounye a, Majorie Crépin deja transfere nan dcpj pou l kapab al reponn kesyon. Le 30 me, aprè plizyè plent ke lapolis te resevwa bò kote moun ki abite nan ri Abeyriyè kote ta gen yon gwoup endividi k ap fimen lajounen tankou lannwit e kreye panik lan zòn sa. San pran tan, SDPJ avèk udmo akonpanye de jij de pè te rann yo sur les lieux e nan moman sa yo te arete 7 jenn gason ki t ap fimen yon sibstans ki sanble avèk marigwana. Aprè entèwogatwa mesye sa yo, yo te defere yo nan pakè Jeremi an. Le 6 jen 2020, le 6 jen 2026, 2025, lapolis te resevwa plent toujou konsènan jenn gason k ap fimen ilegalman anndan yon chanm kay. Ebyen, lapolis te rann yo sur les lieux espesyalman sou dèyè tèren lan zòn Karakouli. Efektivman, lè yo rive nan zòn sa, yo te jwenn yon gwoup endividi, ladan yo genyen 2 fi ladan ki poko menm gen 18 an, ebyen ki t ap fimen marigwana. E yo te jwenn an posesyon moun sa yo yon kantite marigwana. Ebyen, yo te arete moun sa yo, yo te defere yo bay otorite jidisyè nan vil Jeremi pou yo kapab tande yo pa rapò a sa ke yo repwoche yo. N ap fè remake ke nan dènye jou sa yo, nou resanse, lapolis resanse anpil plent konsènan jenn gason ak jenn fi k ap fimen. E nan sans sa, n ap pwofite mande paran yo pou yo kapab plis veyatif sou jenn gason ak jenn fi yo genyen lakay yo pou anpeche deriv sa fèt anndan depatman an pandan lapolis li menm ap fè travay pa l la. Le 6 jen, vè 1 è lan maten, lapolis akonpanye de jij de pè te mennen yon operasyon nan lokalite nan Lendi kote yo te pwosede avèk arestasyon de Newton Gaspard ki genyen 37 lane avèk Wisky Chéry ki genyen 27 lane paske mesye sa yo te nan tèt yon rezo ki espesyalize yo nan vann tè ki pa pou yo. Nou kapab di soti 8 me pou rive 13 jen, se ansanm aktivite sa yo ke lapolis reyalize anndan depatman an. E direksyon depatmantal polis Grandans la ap kontinye konte sou kolaborasyon tout popilasyon an e l ap mande popilasyon an e l ap bay popilasyon an garanti ke l ap kontinye travay san pran souf pou pwoteje yo jan manman lwa peyi a mande sa. Mèsi.